M pa moun ki pran lari nenpòt ki jan. M konnen, m konn tout bagay, mon konpè, m konnen. Depi w wè m vin la, m gon misyon pou ou. Wè lè m kwaze kabrit la ankò nan jaden an, m ap fout koupe tèt yo, mete sou vant yo. Wi. Wè m ap deplase kite lakou pou m pa fè anndan de bwa sa w tande. Ki moun ap pran ba mwen wi. Oh! Ou fè m pantan la wi papa. Ton Farizyen, se depi maten m ap chèche w nan bouk la wi. Ban m di w yon bagay, W ap chèche m te bate nan bouk la. Ou ka rele m, ou ta rele m, ou konnen sa. Kanmenm ou fè dezòd, ou konnen m pa apresye sa. Menm si ke m gen bagay m ap jere pou ou vre, men ou sipoze respekte sa. Sa w konnen k pase. Respè pou granmoun, pi gran pase w. Ou konnen m respekte w, ou konnen m ba w tout respè ke w merite. Ok. Sa w konnen k pase. M te vle fè w sipriz la, m parèt. Sipriz, ou konnen mwen m ban m sipriz la, m pa dakò yo. Sitou ankò, pou fè m maledve la ankò. Ki maledve? W ap mache avèk fòm moun sa yo. Mwen menm fòm moun sa yo, m pa nan bagay avè yo. Depi w tèlman fè m pantan tou, menm gade m yon dal pye bwa nan tèt ou, depi kilè ou te pouse, mwen m pa konnen. Ou konnen bagay yo, fòk nou chanje look. Depi nèg ap fonksyone, nèg gen kòb, ou konnen fòk nou mete ti look detanzantan. Ebyen ok, ou konnen gen bagay pou nou pale mon konpè. Ebyen medam nou mèt ale wi tande. Wi. Tande, di bout sa konsa m ap pase wè l tande. Wi, eskize. Degaje nou. Wi. Sèlman pa al fè altèkasyon avèk ti zafè a non. Wi. Ebyen ok. Ey, granmoun, sa w sot di talè a la? Oh, talè, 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 talè. E ou menm tande van sa, sanwont anba pye sitwon sa, ou pa t menm konnen m pa nan pale avè w, hein? Ou konn tete chen? Misye pa fè djòl li pale avè m, mwen m pa nan rale avè l mwen menm. Wè m ap deplase kite lakou pou m pa fè anndan de bwa sa w tande. Ki moun ap pran ba mwen wi? Oh, tonnè boule m atè m ta woule pou ou. Wè m ap fout ou atè a la pou ou. Men mwen, mwen fout lage m nan mitan pye bwa w. Ton Farizyen, kalme w, kalme w, kalme w. Nou gen bagay pou nou pale. Ou ka mache sou atè a. Vin mache sou mwen. Non, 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 Vin mache sou mwen, fout monte w kote. Non, pa fè sa. Monchè, nou gen bagay pou nou pale, Ton Farizyen. Vye bagay. Gade l. Tèt kou pa kaka. Ann ale, ann ale. Gade l. Tèt kou pa kaka moun fou. Wè mwen menm, m ap fè misye rete. M ap fè misye rete pa bò isit. Ok, m konnen w kapab. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Misye fè tansyon mwen depase. Desann tansyon, desann tansyon, paske bagay enpòtan nou pral pale. Misye nève m wi. Desann tansyon, desann tansyon. Misye nève m la, monchè, frekan. Misye pa ka frekan konsa, monchè. Nou pral pale bagay enpòtan. Se bagay ki trè enpòtan nou pral pale. Tande misye fè m nève la menn. Ton Farizyen. Ou pa mache a dlo? Kot dlo w ye? Pa peze pè. Ah monchè, fò mache a dlo. Depi lontan m konnen w konsa Ton Farizyen. Mwen menm, anndan m gen rès dlo k ap remoute. M son riminan. Ok, ok. Ok, ann pale kounye a. Granpa! Maladi vre mesye, maladi. Granpa! Oh, pitit fi m yo. Kòman w ye? Bon, ou konnen, m la, m panse nou te ouvri vye atè mi yo a mwen la. Bon, apa nou pa met dlo a nan sole a, hein? Se pa fòt nou non, granpa, nou t al dè bwa. Bon, e, bon m kwè, men galon an la a vid la, bay ti Watson al plen galon an. Ah, ki ti Watson sa, granpa? M te kwè pandansetan n al dè bwa pa dèyè a la, nan, sou, kòman yo di l la la, nan jaden an lòt bò a. Nou, m te kwè ti Watson manke nou dega, granpa. Oh! Ti Watson nou di bon. Oh! Ti Watson di konsa ke o wi, o kote nou soti a gèlè pa gen manje. Li di o nou manje mango a. Kòman l te di bay li ankò Kiara? Nou manje mango a, sou konnen se nou soti nan chèn, bagay. Epi nou pa O se lamizè k manman nou. Mwen m pa wè granpa m sa wè m ap tache figi l wi. Kareman ti Watson kanpe l di konsa se lamizè k manman nou. E pa derespektan granpa. Oh! M ap rache figi l, sa e derespektan sa. Kote pou kote la m vini la, m pa vin m pa vin la, m pa vini sou do l. Pou moun nan kanpe pou l ap manke m tout dega sa yo, pandan se tan yon timoun pi gran pase l, pou l ap manke nou tout dega sa yo. Antoulèka granpa, jan m wè la se pa ton farizyen l t ap met men nan kòlèt nou wi. Antouka, antouka timoun anm yo, nou mèt poze nou, m ap pale ansanm avèk Ti Watson. Dayè se sante m ki poko bon. E pandan nou vin la, m santi m kòmanse yon ti jan, pandan y ap ban m ti te la, bon m pa t ka fè ti chita sa menm. Men kounye a m ka fè ti brete, fè ti chita deyò. Wi. Enben, granpa, repoze w fè yon ti chita la, nou pral fè manje a pou ou talè konsa. Enben, gade pou wè si m ta fè yon solo kote w la, paske m santi m ba la timoun. Enben oke, granpa, pa gen pwoblèm. A pale anpil twòp non, papa. Granpa, n vin la n jwenn w ap pale, ou konnen sante a poko fin oke, ou pa gen dwa pale. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm pitan m. Enben oke, granpa, n ap vini. Pa gen pwoblèm, m fè yon ti apiye. Ah, jan m di w la, jaden yo nòmal la wi. Men sèlman ou konnen lapli a t ap bay ti pwoblèm la men pa t tonbe. Kounye a la, se avèk moun yo m te nan pale la pou yo ka voye dlo a pou mwen nan jaden an. M ta soti kòb m pa t la, m ka fè yo lage dlo nan jaden an. Men sèlman, y ap mache kanmenm. Tout bagay ap kòrèk. Ok, ok, ok. Apre sa, tout bagay ap jere, tout bagay ap kiltive. Nòmal, nòmal. Jaden nòmal. Wi, sitou pou ti jaden bò kot madan gwo bal la anba la. Anba a. Wi, sa e fleri l ap fleri, bannann yo ap pran vòl. Ok, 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 ok. Monchè, pè Farizyen, pandan m ap pale avè w la, yon bagay ki pase nan tèt mwen. Ok, m ap tande w. E m ap tou di w sa. De ti medam sa yo, ki moun yo ye? Ou ka fè yon ti pale m de yo? Oh, mon konpè, mwen medam sa yo, yo se pitit yon bon bon konpè m. Pitit yon bon bon konpè w? Sa vle di lè m di w pitit yon bon bon konpè m nan, se pitit a pitit li. Ah, ok, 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 ok. Sa vle di, manman medam sa yo se te pitit konpè a. Konpè a rele Boutsak. Nan medam sa yo, e lavil yo te ye. Nan depi lè manman yo te fin mouri anba katouch bandi, m tande a papa yo, yo t al nan vwayaj, m tande konsa, bandi fiziye yo. Men, se konsa, timoun yo genlè yo te nan mal viv nan vil la. Lè yo wè tout bagay pa bon pou yo, genlè monte anwo a la. Men konpè sa m ap pale w la, konpè sa tèlman malad la, m tèlman kontan vini medam sa yo vini la. Yon bagay ki vrèman tris wi, bagay la fè m mal. Kounya se jwenn m jwenn avè w la, kot sa vle ta pran sa avè w, nan m fè w moute anwo a. Nan m wè e granmoun sa k rele bout sak la. Se mon konpè mwen, se pitit li yo ye. E timoun sa yo ye timoun ki leve, timoun de paran. Timoun ki gen bon fanmi. Pase bout sak pa konn nan afè moun. On granmoun respektab. Sa fè sa sèl avè l, mwen avè l m tou nou plis alèz nan zòn nan. Ah ok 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 ok. Ok. Chè tèt chaje. Se konsa. Ou wè ti medam sa yo, mwen menm la wè, depi timoun sa yo pitit bout sak, e pitit mwen yo tou. M pa kite okenn sanzave ni vagabon antre avèk yo. Paske m di sa, jan bout sak te ka veye pou yo, konsa tou m ka veye pou li. Ti medam sa yo, yo la nan katye a la, se pa m yo ye. Ah ok, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. E sa w te bezwen de yo menm, ou mande m enfòmasyon de yo, di m non. Ou pa bezwen ri, monchè, ou pa bezwen ri, e pa blag m ba ou, w ap kriye dan w. Ton Farizyen. Ou konnen, n ap jere bagay yo. Nou pa ka twò prese, nou gen bagay pou nou jere. Vin ale, nou vin ale, vin ale jaden. Ann ale, mon konpè. Ann ale. Ton Farizyen. Jan w tande a, wè, sa w wè la. M deja deja la, wè jan tout bagay ye. Wè la, wè gade la, wè sa nòmal. Wè, wè, sa nòmal. Vin avanse, vini, vwala. Nan la wè. Wè tako. Tako sa la. M te gentan fè yon machin tè a la, m te gentan bagay nan tyake li. Wi ton Farizyen, e jaden sa, sa n pral plante ladann la? Ah, mon konpè, anndan la, nou pral plante pye pou, nou pral plante pou anndan la. Wè la. Ah, pwawo. Wi, wi, bagay sa yo, se yo k bay kòb. Yo k bay kòb. Wi, enpòtan, wi. Wi, se li m pral plante anndan la, m pral byen jere tè a la. Se pou sa m te mande dlo a, wi. Ou konnen. Fò nou zele, l ap pi bon. Men, èske nèg yo lage dlo a byen la? Non, pa bezwen pè, tout bagay ap kòrèk. Paske wè mwen menm, depi m chwazi an afè nan yon bagay, se bagay serye k ap fèt. Ou sa m di w la? Non, m konnen, m konnen w se yon nèg serye. Kounye la, yonn pi devan, l konn sa pi devan la, fò nou mache pou nou ka wè l, wi. Sa lòt bò a? Enben, ann mache. Ou konnen depi m vini, se pa enpòtan m vini. E pa gen pwoblèm non. Men, ban m di w. Pandansetan la, m gen yon lòt pwojè. Ki pwojè w genyen, pale non. M gen yon lòt tè m bezwen achte pou m ka fè yon fèm la. Fèm, tande, tande, tande. Ann atandan, pale m non, sa yo rele fèm nan, paske m pa twò konnen non, paske. Monchè, fèm nan kisa l ye? Se yon kote n ap gen plizyè bagay ladan l. Sa n ap gen ladan l la menm? N ap gen ti jaden, n ap gen bèt ladan l, n ap gen ti kay ladan l tou. Men tankou, n ap gen yon de grenn kay. Epi n ap gen jaden, e bèt, bagay sa yo. On fèm tankou, men lè nou fin rekòlte bagay yo nan jaden an, se kòmsi nan fèm nan nou pral avè yo avan ke n al vann yo. Ah, wi, wi. Ok, ok, m konprann. Sa vle di la ou pral fè lòt bò a tounen baz pou ka depoze bagay yo. Egzakteman. Anvan ou vann yo. Oh, pwojè sa a l ap bon wi. Li t ap bon pase. Sa vle di ke m t ap ekipe l nèt, m t ap mete tout bagay ladan l nèt. Ah, wi. Konsa tou kote tou si w fè pwojè sa tou w ap ede anpil moun nan zòn nan. Gen anpil moun ki pa gen travay yo fè. N ap bay moun travay. Paske non, ou konn panse wi. Se sa fè ou di lè moun nan pati, li pi eklere, li resevwa yon lòt edikasyon. Enben, e sa, M renmen sa. Sèlman edikasyon mwen resevwa se pye bwa sa mwen pouse nan tèt ou a, m pa konprann. Ton Farizyen. Ton Farizyen, sa pa anyen. Ok. Sa pa anyen. Wi, èske ou wè pwojè a yon bèl pwojè? Non, m te gentan di w sa. Depi w di m se bagay pou antre kòb, se bagay serye, se bèl bagay. Se sa peyi a ap chache. Gwo moun k ap met pwojè pou ti malere, ti malerèz travay. Wi, sa bon, se bon bagay gason m. Paske n ap ede anpil moun nan zòn nan, anpil moun ap jwenn travay ladan l. Paske ou konnen deja e nan men w l ap ye. Wi, a bon, pa gen pwoblèm gason m. Mwen m pa gen pwoblèm avè w. Kounye a la se pou di m, èske se tè sa w ap pran oubyen se yon lòt ou bezwen? Non, m ap achte yon lòt tè pou m fè sa. Oh, Pandan w pale sa gason m, gon moun ki te di m li gon teren pi devan. Teren sa, li sou lari, wi, wi. Kounye a la, piske w di m konsa se bagay ou pral vann lòt bò. Kounye a la, se machin k ap vin pran yo, e pa vre? Wi, machin. Kounye a la, fò gen, fò sou lari. Epi m gon tè pi devan la a, on moun m te di l l ap vann. M ap pale a misye, m ka rezève li pou ou tande. Enben, pa gen pwoblèm. Rezève tè a pou ou. E pa gen pwoblèm. Enben oke, m konprann m bay tout bagay kòrèk. Sèlman lè w ap vin la fò w di m. M ap desann. M pa konn si w pa ka te devan oubyen si w ap desann. Bon, monchè, an m desann. Enben oke. Paske m gen pou m retounen la ankò. Ah, oke. M gen pou m retounen la ankò. Enben oke. Enben n ap desann. Ebyen n ale non mon konpè. M kontan wè w wi. Monchè. Sèlman se ti pye bwa m wè a sèlman ki fleri nan tèt ou a. M pa konnen. Ti pye bwa ou pa. M pa konnen. Cheri, m te vrèman kontan wè sa te fè m plezi pase du tan avèk ou. So, m panse ke w ap ka fè la pou al lakay ou, but m gen des choses à régler, m ap lese w, n ap separe la. Ebyen, n ap pale pita? Dakò cheri, n ap pale. Silvouplè, pran swen w pou mwen, se pa pou tèt, ok? Ou menm tou, dakò? Dakò cheri. Bye. Mwen menm deja, mwen wè gon pakèt bagay y ap fè la, lage bèt manje nan jaden moun. Mwen di yo sa. Mwen menm Farizyen, m ka fè yo kite isit. Wi, mwen m di m ka fè yo kite isit. Paske yo pa gen la mèt la vin lage bèt nan jaden m nan. Wi, m panse konnen se jaden manman yo a papa yo li ye. Fout lage bèt la vin manje l. Mwen di yo sa, on dal moun santi fò, santi santi ka sa toufe, ap vin fè tenten nan jaden moun. Ou wè lè m kwaze kabrit sa yo ankò nan jaden an, m ap fout koupe tèt yo mete sou vant yo. Wi. M fout rele yo vin pran bouda yo. Pase mwen m p ap nan chans al devan kazèk avèk moun pou moun al, pou kazèk al manje kabrit sou do m. Mwen di sa, mwen m ap fè yo kite. E mwen di sa, depi yo gen malè m jwenn yon kabrit nan jaden ankò m ap fè yo kite. Fò m pase pi devan an. Pase mwen, mwen moun sa yo, m pa nan pòte plent pou yo. Mwen Farizyen tonnè leve devan, tonnè leve dèyè. Mwen m ap fè yo kite isit. Bann sanzave. Sa m fè yo, sa m fè yo, wi sa m fè yo. Mwen m pa konn sa m ka fè yo, mwen ap mete dèyè m konsa mwen menm. Oh mezanmi gade yon bèl ti gomè. Oh ti gomè kòman w ye la? W ap mache nan zòn nan poukont ou pa pè? Hein? Zòn bò isit la danje wi. Wi granmoun banm pase souple. Ah tande yon bèl timoun ou ye, si m kanpe w pou m pale avè w va ka tande m cheri. Hein? Yon bèl timoun tankou w. Oh ti gomè. Cheri wi oh. Ap bebe oh. Ap al leve kou wi mezanmi gade yon teyat oh. Mezanmi m gen lè lèd, se pa ti ta leve kou wi. Wouch. Mezanmi nèg sa manke tchoum wi. Nèg la sou moun afriken, nèg la lèd wi. Oh! Premye fwa m wè nèg sa menm jan la. Ou menm ki reveye m nan dòmi m lan la? Oh, kòman w reveye m nan dòmi w la? M ap dòmi ou vini w ap fè gwo bri nan tèt mwen ou reveye m. Ebyen e lakay ou ye la? M pi mal ke lakay mwen. M di w ap veye bagay moun la pou vòlè oubyen w pi mal ke lakay ou? An pa bliye se ou menm ki t ap ba yo kraze w pou degouden. Ba yo kraze m, men la ti vòlè. Woy gade! Ou pa wè sa w di a mete l devan kouri dèyè l tande. Ou wè Janchan kote w gouye. Gad ki yonn chèch. M bezwen moun pou ret lakay la wi. Wa bwa manyen bwè dlo veso. Lè fini ou pa bliye ti chen w gen lakay ou a pou l jape nan mi pou l kanpe tèlman l gen feblès. Menm jan avè w. Ki m pa fout men nan tèt ou la. Ou pou sa? Ou pou sa ko? Ou pou sa? Eh. Ah, ou pou sa? Mon pè. Kòman lekòl ye? Kòman Farizyen? Bon, m byen la. Eskize m si w wè m reveye w la, mon konpè. T ap fè yon ti kabich la la, mon konpè. M konprann. Sante a pa twò anfòm. Kote ti kòmè yo? Timoun yo genlè nan kizin nan la, yo genlè ap fè yon ti zolokoto la. Mesye, non, m mande w pou yo. Ok. Pase la, derespektan mwen sot fèt la, mwen menm fò m vin kote w, pase granmoun. Sa k pase menm? Ou pa bezwen sote mon konpè, moun ki fè derespektan an, se ti nèg ki la, nèg y ap bay pou ti Watson nan. Ebyen mon konpè, ou pa mande m koze, pito m di w koze. Men se yo k ap di m konpè, se yo k ap di m. Men, sepandan, mwen maten m pa kite pase kote w. M te leve bonè, m gen bagay m t al regle. Paske m gon ti kòb m t al jere pou bay de e Pawoni an. Ok. Men se nan sans sa, pandan m soti la. Epi m rankontre avèk Ti Watson k ap di timoun yo koze. Pou koze m tande Ti Watson di timoun sa yo, mwen menm, m sezi. Mwen menm m oblije mande Ti Watson, di ti medam yo si se pa fanmi li ye. Li di pa bagay lafanmi, wi, wi. Pou koze Ti Watson di medam sa yo, mwen m sezi. E kounye a konpè, kisa w fè Ti Watson? Men mon konpè, ou konnen, mwen menm se yon moun, m pa bat timoun konsa konsa. Mwen menm le jou m bat timoun, ou ka wè se granmoun ki kriye pou li, paske konsa m ye. Paske jou m bat timoun papa, w ap tande granmoun toutan. Mal bourik pa ranni m p ap lage w. Ebyen se konsa m pa gentan bay mechan anyen. Wi, mon konpè, Ti Watson ap fè dezòd. Men bon, mèt Watson kite bò isit la. Bonswa, tonton Farizyen. Oh, bonswa, wi, medam. Kòman w ye? M anfòm wi, nou te dèyè Yann. Wi. Wi. E kòman ti moun? Ok. Kote w poko bon timoun? Manje a toufe wi. Ok, medam. Mezanmi, konpè Farizyen, kado sa timoun sa yo fè pou mwen pandan yo vini la. Oh, mon konpè, mwen pa te konnen m pa kontan non. Kounye a la, si yo pa t la maten an la, m pa ta gentan pase la. Paske m konnen yo la, m konnen y ap pran swen ou, mwen menm m oblije rete alèz anba wè kilè a. Ok. Eskize wi tonton Farizyen. Se yon bagay m t ap di w wi silvouplè. Ah, nou mèt pale medam, nou lib wi, se pou nou m ye wi. Wi, tonton Farizyen. Yon ti komès nou te bezwen fè. Kounya ou konnen ou se yon moun ki baye nan zòn nan. Ok, ok. Kounya nou t ap mande yon ti konsèy. Ou te ka di nou kisa pou nou fè. Ok, ok. Nou konnen medam, sa nou di a e pi bon bagay nou ta pran. Lè w wè jèn fanm alèkile, yo chita la, se nan fè bèl pou, yo p ap fè anyen. Wi. Men nou menm si nou chwazi di ke n ap fè yon ti komès, se paske nou vle lavi demen. Wi. Sa nou di a e bèl bagay. Mwen menm konsèy mwen pou nou, se pou bagay ke nou t ap fè. Men sèlman, bò isit la nou gentan wè se nan zòn andeyò nou ye. Andeyò a, nou konnen gen de bagay ki p ap fasil pou nou vann ladan l. Wi. Enben, sa ke n ap fè, kòm ke nou gen ti rekòt la, se tè pa nou, jaden pa nou. Nou gen bannann, nou gen kalalou. Se sa pou nou ka vann. Wi. Sa vle di la, si nou pran kalalou a nan men moun a yon pri, nou ka revann li a yon pri. Wi. Enben, sa n ap fè, medam, mwen menm, m gen jaden mesye a ki te nan men m la, m te wè mesye a m t ap pale avè l la. Wi, wi. Misye gen anpil jaden nan men m. Gon seri de jaden kalalou dèyè a la, m panse ke m pral bezwen moun pou n ka voye revann yo. Wi. Mwen, m ap pran yo, m ap ban nou yo. Nou pa bezwen jere sa avè m. Sèlman, n ap degaje nou, tout benefis nou ap pou nou. Pou n degaje nou, manman lajan n ap degaje nou pou n ka jere moun yo. Èske nou tande? Nou pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, ton Farizyen, mèsi. Nou pa bezwen, se pa m nou ye. Mèsi anpil. Si mon konpè bout sa k te mouri, se mwen ki t ap pran swen nou. Wi. E sa n ap fè la? Lè fini nou pa gen pwoblèm ankò. Misye a vin avèk yon trè bèl pwojè nan zòn nan la, mon konpè. Kòm mon konpè, ou wè ou menm. Ou wè ou menm. Ou deja malad, ou mèt poze w. E ti medam yo pa al travay. Sa m fè yo, sa m fè yo, m pa gen anyen avèk yo, wi. M pa konnen sa m ka fè yo, m wè y ap mete dèyè m. Mesye o! Gad tenten! Fò m ta desann lavil la la e fò m ta al pran yon lòt wi. E jan mwen ye la, sa pa ka koupe tèt twa kabrit. Oh, mon konpè. Oh, oh, mon konpè. Kòman w ye la, mon konpè? Oh, oh, sa k pase? M wè w mache a zoule wi. Ou konnen, mon konpè, ou konnen se pa bagay ki osi fasil. Men depi w wè m vin la, ou gentan konnen m gen mesaj pou ou. Oh, mezanmi, mezanmi, mon konpè, enben si w gen mesaj mwen. Granmoun nan bwa k voye m kote w. Oh, e vre, enben vin fè yon chita la non, api yo la non. Api yo la, mon konpè. Ah! Ou konnen se yon ti repo m t ap pran anba pye bwa la, m sot nan jaden an la, mon konpè. Ou tande sa tonton Farizyen sot di la? M tande la, e avè w m te ye, m tande. Antouka, m byen kontan paske ou pral fè ti komès ou la, ou pral vann. Talè, talè. Ou di w byen kontan ou pa pral avè m? Non, non, w ap gaye m. Ou byen konnen mwen menm, m pa nan jan de bagay sa yo. Se ban m manje pou m manje epi anyen ankò, lapè. Ou konnen m pa nan bagay sa. Kiara, vi a pa mande sa, fò w redi wi pou manje pitit. Redi nan kisa? E pa annik chita konsa epi manje ap vin jwenn ou non. Ou pa t aprann mwen sa. Manman nou ak papa nou se redi yo te konn redi wi. Apò la Sara, wè la ou bezwen gate san m. Kou w bezwen gate san m la a, se sa w ap fè. Ou bezwen fè m fè kòlè pou m pa manje ti manje a, m ap manje. A di Kiara, w al avè m. Al avè w ki kote? M byen kontan wè m t ap anbrase w la. Ou gen panse se ale m prale tou. Paske ou menm ou pral fè ti koko w ap vann, m p ap gen pwoblèm anyen, lè konsa m ap jwenn ti manje m manje alèz, m p ap nan nesesite. Oh! Se poutèt sa, manje w bezwen fè m pa manje, m ap manje. Ok, ok, sè m, ok, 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 Bese manje. Oh! Konsa w ye la, pitit? Ki bon vant men nou la menm, mon konpè? Ah, mon konpè. Konnen m sot di sa deja. Ok, ok. M pa moun ki pran lari nenpòt ki jan. M konnen, m konn tout bagay, mon konpè, m konnen. Depi w wè m vin la, m gon misyon pou ou.